Hello mes amis, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou anfòm. Jodi a nou montre w kòman w kapab valide yon chanèl YouTube. Lè w kreye, ou fin kreye yon chanèl YouTube, se tout dwa pou w valide chanèl YouTube la. Toutan w poko valide chanèl YouTube la, YouTube poko rekonèt ou. Se kan w valide l, YouTube rekonèt ou epi l rekonèt ou pral kòmanse travay, li rekonèt nan ki peyi ou ye. Lè w valide chanèl YouTube la tou, sa pèmèt ke tou ou gen aksè, anpil aksè, YouTube ba w anpil aksè sou chanèl YouTube la, ou kapab poste videyo plis ke 15 minit. Men toutan w poko valide chanèl YouTube sa, ou poko gen aksè a bagay sa, ou poko ka mete minyati, ou poko ka mete bagay sa yo. Anben se sa ke nou vin montre w jodi a, kòman pou valide chanèl YouTube sa kòrèkteman. Pou fè sa rapid rapid, kisa w ap fè? Ou prale sou Chrome avèk mwen. Lè w rive sou Chrome, w ap klike la pou di www.youtube.com. Oubyen si w wè siy YouTube la parèt konsa, nan kare pa w la konsa menm, ou ka klike sou li pou pi fasil. M klike sou li mwen menm. Lè w rive la, ou gen pou klike sou 3 ti pwen adwat sa la, konsa. W ap vin la, w ap wè anba la l make vèsyon pou òdinatè. W ap mete l sou, w ap klike sou li vèsyon òdinatè. Epi l ap vin parèt nan fòm sa ba ou konsa. Mwen menm sa k fè m pa klike sou li ankò, pa m nan tou aktive sou li otomatik. Ok. Apre sa w ap klike sou logo pwofil ou a. Lè w fin klike sou logo pwofil ou a, lè w ap klike sou, w ap klike, w ap desann anba nèt la, w ap wè yon bouton ki make paramèt osinon konfidansyalite. Sa pral depan de lang pa w la ye a, pa m nan parèt an espanyòl. Ok. Konfidansyalite, m ap klike sou li. Epi lè w rive la konsa, si m ta mete l an fransè l t ap pi bon toujou, ok. Bon, si w rive la konsa, w ap klike sou 3 ti pwen anlè sa. Ok, kounye a m ap klike sou tradiksyon. Ok, kounye a l ban mwen l an fransè. Ok, kounye a m ap klike la sou premye opsyon la ki di estati e fonksyon de chèn. M ap klike sou premye opsyon an. Epi l ap vin ouvri nan paj sa la ba ou konsa. L ap vin ouvri nan paj sa ba ou konsa. Si l pa tou ouvri nan paj sa ba ou konsa, ou gen pou klike, ou gen pou klike nan paj anba nèt la, w ap wè gon bouton make paramèt anba. W ap klike sou li epi l ap vin ba w fòm sa konsa. Ou wè l? M annik tou klike sou li la, li tou voye m nan dènye opsyon sa. Lè w rive la, ou gen pou klike nan chèn osinon kanal. Sa pral depann de lang pa w la ye. Ok? Lè w rive la konsa, w ap vin voye l la, kote w li tou ajoute nan dènye opsyon la. Ok, li tou voye m nan dènye opsyon la. Wè l, dènye opsyon la. Wè la, yo di m konsa, m gen 2 opsyon ki valib la. Men dènye opsyon anba a ki valib la, li poko gen aksè. Ok? Premye opsyon an, premye opsyon an, li di w subir videyo, kreye lis de pwodiksyon. Kolaborasyon. Sa vle di m gentan gen aksè ak sa. Dezyèm pozisyon an, li di w video de la mas de 15 minit, minyati pèsonalize. Ya, opsyon sa, m gentan genyen l avèk opsyon sa yo deja, paske m te gentan fè l sou li deja, ok? M ka mete video 15 minit, plis ke 15 minit, ok? M te gentan gen opsyon sa yo deja. Ok, nan twazyèm opsyon an la, nan twazyèm opsyon an la, ki di fonksyon avanzada, avanse, Numero del limit dia para subir video y creador subir. Ay, nan dènye opsyon sa la, li di m disponib lan. M ap klike sou li la, ok? M klike sou li la konsa. Lò m klike sou li la konsa, wè. Li ban m yon lis anba ankò la, wè. W ap annik klike la, si w ap swiv anlè a la ankò, si w ap swiv anlè a, w ap wè li di w verifikasyon pou videyo, wè l, li di w identificación válida. Li di w historik del canal. Sa vle di tout aksè sa yo potko genyen, tout tan w poko valide chanèl ou. W ap klike kote ki di aksè y fonksyon. Ou klike sou li. Epi lè w klike sou li la, lè w klike sou li la, wè, w ap annik klike la. Wi, men m tonbe sou youn. Lè w rive la, w ap wè l ba w 3 opsyon la. 3 opsyon an, li di w itilize le Utilize la verificación video del maximum de general jiska 1 jou. Premye opsyon an, ou ka valide l avèk telefòn ou, nimewo telefòn ou. Nan dezyèm opsyon ki nan mitan la, li di w itilize votre pièce d'identité pou valide. Dezyèm opsyon an la, li di w jis 1 jou, jiska 1 jou, ou kapab valide li, tout bagay kapab ok. Sa yon pyès idantite. Twazyèm opsyon an la, li di w kreye yn historique de votre chaîne de le probablement généralement jiska 2 mwa. Wè li? Ay di yo ba w 3 opsyon la. Nan 3 opsyon an la, Ou ka valide chèn nan nan 3 opsyon. E pa nan tou le 3 ou pral chwazi yon opsyon ou vle valide chèn nan. Ok, ou nòmal w ap annik chwazi yon opsyon. Mwen zoom la, ou kapab wè l. W ap annik klike sou youn nan, si w ap valide la nimewo telefòn nan, ou klike sou premye a. Epi w ap klike anba la, w ap fè swivan. Lè w fin fè swivan la, epi w ap vini la, yo di w la, yo di w la pa kisa w ap pran. Ok, verifikasyon, pa kole wou, bay sa yo wè l. Recibir un código para correo verificación o teléfono. Ok, yo di yo pral voye yon kòd ba ou, yon kòd ba ou, sinon cancelar. Ok, w ap klike la, w ap klike la pou di enviar. Enviar, ou klike la pou di enviar. Lè w klike la pou di enviar, lè w klike la pou di enviar, kounye a la, yo di w konsa, fè listo. Yo pral voye yon kòd ba ou. Ou fè listo. Jan w ap gade a la, mwen te gen yon moun ki te ekri m nan kòmantè, di, frè m, kijan w ye? Mwen Sendomeng, mwen te kreye yon kont YouTube, mwen an Ayiti, mwen fin kreye kont AdSense lan, mwen bay enfòmasyon fiskal yo, pa vle verifye idantifye m yo, rive sispann di mwen. Anba li di w kijan w ka ede m. Anben baz pa m, ou pa gen anyen w ka fè nan moman la. Ou pa gen anyen w ka fè. Anvan ke mwen bay enfòmasyon sa yo deja. Anvan ke ou kreye yon paj, anvan ke ou kreye yon paj, ou kreye yon chanèl YouTube, ou sipoze chache enfòmasyon pou konnen kòman pou dwe kreye l. Pa nik moute ou kreye l, ok? Bon, daprè prensip, sa m wè ou ta sipoze fè la, se ta chanje chanèl YouTube la, chanje l nan yon lòt peyi. Se sa ki ka defann ou. Si ou gen aksè, ou kapab chanje l nan yon lòt peyi. Bay yon non lòt peyi, valide l nan lòt peyi. Se poutèt sa, nan menm videyo sa, m montre w kòman ou kapab valide chanèl YouTube ou. Menm kote m montre w kòman ou kapab valide chanèl YouTube la, se la tou ou kapab moute sou li tou, ou chanje l, ou chanje l, ou chanje l avèk yon nimewo. Men si w te valide l avèk nimewo telefòn, ou kapab chanje l a yon lòt peyi, ou mete yon lòt nimewo telefòn. Men si w te valide l a yon pyès idantite, di yo p ap ka fè w anyen ankò. Ok, m panse majorite moun se avèk, majorite ayisyen se avèk nimewo telefòn yo valide chanèl YouTube yo. Ok, anben sa w gen pou fè la, depi ou te annik mete, ou te kreye l sou Ayiti, lè w vin mete enfòmasyon, ou te mèt te mete enfòmasyon Sendomeng, yo p ap pran l nan men w. Yo p ap janm verifye l, y ap deja kwè li pa bon. Ou mete enfòma, malgre w kreye l an Ayiti, ou mete enfòmasyon Ayiti a, yo p ap pran l. Ou mete enfòmasyon Sendomeng, yo p ap pran l. Lè w kreye l an Ayiti, ou mete enfòmasyon ki soti an Ayiti, yo ta sipoze pran l wi. Yo pou yo verifye li, men sa k fè yo pa pran l, paske an Ayiti pa valib. Ok, an Ayiti pa valib, yo pa rekonèt an Ayiti a nan sistèm pwogramasyon monetizasyon an. Se sa k fè yo pa valide l pou pwogram an Ayiti a. Sa, pou pyès Sendomeng nan menm, sa k fè yo pa pran pyès Sendomeng nan nan men w, paske chèn nan gentan kreye sou Ayiti a ladan, ou pa ka mete, ou pa ka kreye yon lòt kont sou yon lòt peyi. Ou konprann? Sa vle di kote w kreye, ou kapab kreye yon chèn YouTube nan yon peyi. Ou kapab kreye yon chèn YouTube nan yon peyi, epi w kreye yon kont AdSense nan yon lòt peyi. Men fòk fè, sa pa soti nan pyès ou te mete a yo. Ou konprann? Sa pa depann nan pyès ou te mete a yo. M te gen dwa kreye, se paske lòt chèn nan YouTube ou te kreye Ayiti a, li pa t bon. An Ayiti pa valib, e sa k fè yo pa asepte w, ok? Se kòmsi w kreye yon chèn YouTube, egzanp Brezil, Chili, ou ale Sendomeng, lè w rive Sendomeng, kounye a ou kreye yon lòt kont AdSense, ou lonje l sou paj, sou kont lan, sou kont YouTube la, otomatik l ap bon kòrèkteman. Ok? Jan w di a la, ou pa gen anyen ou ka fè bay, se sèl e sèl al gade si w ka chanje chanèl YouTube la. Si w gen aksè pou chanje l. Chanje l, revalide l nan yon lòt peyi. Ok? Kòm ou di w Sendomeng, men ak yon nimewo telefòn Sendomeng, ou kapab valide l, retire l sou Ayiti a, mete l sou Sendomeng. Si yo ba w aksè avè l. Men m panse ke yo p ap ba w aksè avè l, kòm YouTube pa tout, pa menm jan ak tout lòt yo. TikTok p ap janm ba w aksè ak sa non li menm. Men m pa konnen pou YouTube, m pa konnen se pa YouTube la konsa. Ok? Men fòk ou eseye avè l pou wè èske YouTube ap ba w aksè, ou kapab chanje l. Men m kwè ou kapab chanje l. Ou kapab valide l, men YouTube gen dwa pa reponn ou tou. Sa pral depann. Ok? E poutèt sa nou montre w kòman pou valide l, ou kapab chanje l tou, menm kote a tou, mete l yon lòt peyi tou, revalide l a yon lòt nimewo telefòn kòrèkteman. Ok? Si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka ekri m nan kòmantè oubyen ou ka moute nan apwopo chanèl la, ou ka pran nimewo m tou, ou ka ekri m tou. Pou konn.